Li te kwè m ap fè sa vre. We are twisters, twisters, twisters coming to you with another video. Bonjou, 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 nou menm k ap gade maten, bonjou, nou menm k ap gade aswè, bonswa. Jodi a m ap eseye fè yon ti prank sou grann mwen, ok? M ap fè yon prank sou li, m pral di l konsa ke mwen vle kite ak mari m nan, m pa menm gon bon rezon, men m ap di l petèt li pa vle clean aprè l, li pa sesi, li pa sela, bon, m ap chache pil eskiz pou m ba li, pou m ka wè sa l ap di m, ok? Paske pou m ka wè èske l ap di m ok, oubyen èske l ap di m non, pou m ka wè kijan granmoun ap reyaji lè yo tande nouvèl sa a, ok? So, m nan chanm pitit mwen an kounye a la, chanm nan tèlman sal, m vini m vin fè netwayaj ladan l. E pa tèlman, non an ki annik pran jwèt li yo lage atè a. M ap annik vini, m ranmase jwèt yo, m ranje kabann li an. Epi kounye a la, m ap pran pòz pou grann mwen ka antre nan chanm nan, m pral pran pòz, m pral rele l, m gon yon kòsaj ki la, m konnen l pa bon pou li wi, men m pral rele l, m ap pran pòz, m ap di l vin mezire kòsaj sa a, m gon bagay pou m esplike l, m bezwen moun pou m pale. E konsa m ap pran l pou l ka rantre nan chanm nan. Epi m ap kanpe, m ap fè travay, m ap pran pòz m fache, m ap pran pòz bagay la tèlman ekstrèm, m pa ka sipòte ankò, m ap kite men m pa gon bon eskiz, se ti eskiz m ap pral chache pou m bay. Pou m ban nou verite, nan, m p ap kite l tande, m p ap kite l. So, m jis pral pran eskiz la pou m ka wè sa grann mwen gen pou di. Eh, ban m al pran l. Ban m rele grann mwen. M ap rele l kounya. M kache kamera a la. Ban m rele grann mwen tande. Li gon, m pa konnen, ban m gade m wè sa. Li fè, li pi fè nwa la, m kwè. Ah non. Nou ko bon. Ban m rele grann mwen pou l ka antre nan chanm nan. Grann! Grann! Granma! Vini m pale w! M nan chanm Noah a wi. Li tèlman fè salte, m ap pase men. M ap pase men nan chanm nan. Oh, l ap di babay. Fèmen pòt la mwen. M gon mayo e, yon mayo m t ap gade si l bon pou ou wi. Men ede m met sa. Vin la, vin kanpe la pou m met sa nan sa mwen anvan. Ou mèt vin la, ou mèt vin la. Kanpe la. On bagay m pral pale avè w tou wi. M pral pale yon bagay avè w. Pou di m sa w panse. Hein? William nan, li tèlman se yon moun ki neglijan, ki bagay. On bagay k ap pase nan tèt mwen depi lotrejou wi. M di fò m pale sa ak yon moun. Hein? M genlè ap kite sa. A pale non. M genlè ap kite sa. Kisa w kite a? Kite? Hein? M ap kite sa. Kite sa? A William? Wi. Poukisa? I don't know. Kòman m santi m vle kite. On bagay li fè w? Hein? Li fè, on bagay li fè w? Ah, moun nan toujou la, tankou menm l ap fè salte, m ap netwaye, l ap kite, l ap degaye rad li, li pa tande, so m pa ka fè domestik moun mwen. An poutèt sa w kite sa? Ah wi. Non, monchè, li pa bon. An? Li pa bon. Oh oh, bon la bon. Si m pa ka ret avèk moun nan. Men ou t ap fè domestik li ou menm? Kòman l pa bon an? Ou t ap fè domestik? Èske w ap fè domestik? Paske, a men li pa domestik li ye, èske moun mare fanm? Men m pale l. Si m di konsa, si l fè salte m di l, ok, an nou di konsa li sot dèyè mèl la deyò a, li sot pran mèl deyò a. Li sot pran mèl la deyò a. Li p ap mete yo anndan, l ap lage yo sou tab la. Li pa ka lage yo sou tab la, m di l non. Ou konprann? Si l fin retire bagay la sou li, li lage l, li lage l la. Men fò l ka clean li aprè. Li ede m men, I mean, m pa satisfè. Sa w panse? Non, sa pa ta fè pou kite pou sa. Han? Sa pa ta fè pou kite pou sa. Oh, pa fè sa. Se pa yon bagay ki grav, se pa yon bagay li fè. M pa renmen, ou di la? Moun nan fè salte li. Si ou ka retire l, ou ka retire l, si ou pa ka retire l, ou fè l retire l. Ou konprann? Ah, nou menm lontan sa, nou genlè te konn pran anpil bagay nan men gason, nou wete nan men. Non, se ka. Non, men ki Non, se ka. Sa, sa, sa. Fò ban m rezon pou m pa kite l. Non, se bagay, non, son sèl bagay. Poukisa m pa kite l? Non, son sèl bagay, ou konnen sa pou lòm di. Lòm ap di konsa ke se travay ou, sa, ou pa ka ou marye de fwa epi pou nèg ap kite gason, ou konprann? Li pa yon jouman, li pa yon move bagay, li pa fè konsa. M ka kite 10 fwa. Non, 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 li pa bon. M pa renmen konsa. Li pa bon? Non, non. Oh. Li pa bon. Bon, ben, m pa konnen non mwen. Non. Ou genlè byen sitirèz. Non, se pa sitirèz, ma chè. Sa pa rele sitirèz. Sa pa rele sitirèz. Ou genlè rele, ou genlè byen renmen misye, wi. Bon, bon, m pa renmen l lan. M ka rayi l. M pa ka rayi l. Li pa konn fè m anyen mal, men. Men se yon bagay mal li fè w la, pitit. Men m pa ka tolere moun nan. Non, non, non. M pa ka nan pale anpil, m pa gen sans sipòtab. Non. Ou wè li pa renmen pale, li pa renmen, li pa renmen pale. Si tankou l wè m fache, li annik fè bagay la, men m pa ka ap repete tout jounen, li pa timoun. Li pa renmen pale. Si m di l fè yon bagay, l ap toujou, li fè l, li fè l. Men si m. Men li pa. Men m pa renmen tankou pou m ap repete tout jounen, tout jounen, li pa timoun. Non, li pa, Ou gade moun nan tankou timoun paske li pa t janm konn bagay, se konsa l ye, konsa l sèvi. Se konsa yon sèl sèvi. Men ou menm ou menm ou menm tou pa pale avèk moun nan, lè l fè kite malpwòpte a e li pa vle, depi se pa li k fè yon bagay, li plenyen pou li. Depi e pa li k fè li plenyen. Li pa renmen wè salte men li menm menm. Li menm li fè. A men li pa fè anpil salte dekwa non men mwen menm. Non li pa fè salte dekwa. Mwen menm m fatige tankou ap. Non li pa fè salte dekwa la. Sa li pa gen bagay la pou kite. Si moun nan te fè yon bagay ki mal, li t ap souflete w, li t ap pran. Souflete m? M pa pran sa nan men l. M t ap pete grenn je l. Bon, kot kò sa ye la? Men l la wi, kote l? Men l la. Si l ta pran fanm sou mwen. Wè, alèkile ke ou ta di yon bagay. Men li pa fè anyen ki grav la. Anben ki rezon moun pou kite moun la menm? Pou ki rezon moun ka kite moun? Non, si moun nan, si moun nan fè w bagay ki pa sa. Si moun nan fè w de bagay ki pa sa, ou gen dwa di w ap kite moun nan. M pa konnen sa. Non, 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 pa fè sa. An fè sa ladan la. Antouka, bagay la pa bon pou ou, li pa fè w byen. Hein? Li pa fè w byen, li pa bon pou ou. Li bon pou ou? Non, mwen li pa la. Ah, ou kwè m t ap kite l vre, grann? Hein? Ou kwè m t ap kite l vre? Si w kwè m t ap kite l vre? Hein. Ah, se nan plan w vin pran m? Ou kwè m t ap kite l vre, grann? Hein? Ou panse m t ap kite l vre? Ah bon, se nan plan w vin pran m la? Pou kiyès m te pral kite l la? Tande la. Wayan. M ap kite l, sa se yon prank. Ah, sa se yon prank ou te vin pran m. Sa se yon prank ou pran grann mwen, m p ap kite l. Si m renmen l vre. Mezanmi oh. Èske w te kwè m? Ou te kwè m? Ah, non. Ou te kwè m? Wè, m te kwè w sa w ap di a, men. Ou kwè m? Antouka, m ba w konsèy. Li te kwè m, li panse se te verite. M ba w konsèy. Yon videyo, grann. Ah. Ou te kwè m vre? Men wi. Bon, kisa ou konnen li konn fè? Li konn fè yon bagay pou m te kite l la. Sa l konn fè m? Non, li pa konn fè w anyen. M ap kite l. Ti mari m nan, li pran swen m byen, tout sa m di l se sa. Si l fè yon bagay, m te byen ranmase bagay yo. Si l fin, se sa m pa renmen vre, lè l fin benyen, sèvyèt li fin benyen, li te konn pran l mete atè a pou l siye pye l. M di non, w ap gen sa pou siye pye w, w ap gen sa pou benyen. So, lè l fin pran men l la deyò, l pran l lage sou tab la. Sa m poko ka korije l non, l ap pran di tan men sa pa gen pwoblèm non, sa pa anyen. Ti malere a se yon inosan li ye. M pa t ap kite l tande. Se yon degoutan. Se granmè m te bezwen pran reyaksyon grann mwen pou m wè sa l ap di. Anyway, m panse ke videyo an te byen sòti. So, guys, m swete ke nou te renmen prank lan. M pran grann mwen an pou m te ka wè sa l ap di, pou m te ka wè kisa granmoun panse lè w di yo ou wè l kite nèg ou kòm yon jenn timoun. Anyway, m te pase nan sa deja, men m pa chonje reyaksyon vre, paske, I don't know. M te bezwen wè reyaksyon pou moun sa. Ok? So, m swete ke nou renmen videyo an, subscribe, kòmante, Share videyo an, share link lan avèk zanmi nou, fanmi nou, pou nou grandi fanmi an. Non, monchè. Li bon. Ou di m kapab. William se bon gason. Gason cute. Oh, gason. Gason cute. Bon gason. Bon gason. Gason cute. Gason cute. Li di konsa, Francisco, gen nan kò w, ou kapab. Se bon gason, gason cute. Bon gason cute. Li te kwè m ap fè sa vre, li te pran nan prank lan. E men m p ap fè sa vre, ok. M gen yon bon moun Bondye mete sou wout mwen, pa gen rezon pou m ap kouri monte desann, pa gen rezon pou m ap plede pase, pase, pase moun. I love you all, guys. Thank you for watching. Goodbye.